Nou pale nou, nou pale nou, mesye. Mesye fini, mesye. Nou pale nou, mete nou deyò. Enpeche moun travay. Enpeche moun travay. Nou tou pa nou lekòl, Non, m ap mande, m ap pou. Vanipye, enpeche moun travay. Ou konnen si se pou sa, e pa pa fò pale non. Ok. Sa w regle menm? Ah, kòmè mwen la, kòmè mwen la. E mesye Dumajèn kote li sòti? Mesye a sòti. Konnen li pap jwenn li lakay la konsa. Ok, kòmè. Mesye a sòti. Wi. Bon kòmè, sa w fè menm pou w ede tèt ou ak timoun yo? Kòmè, chak maten yon vye bout kivèt m pote sou tèt an kòmè, gen de lè m sot nan lari a menm vann m pa jwenn kòmè. Madanm m plenyen pou ou kanmenm konn lari a pa regle anyen. Tande kòmè. Li pa bay anyen ki serye. Kòmè. Oh, an palan de sa, gon ti sòl k ap monte la wi. Kòmè m ta byen enterese pou antre nan ti sòl sa. Kòmè ta byen bon kòmè. Oh, li mèt pa lè w sòti konsa pou bat pou peye ti sòl la, l ap byen ede w. E vre kòmè l ap bon. Depi w gon ti sòl w ap fè la, tankou lè w ap fè ti biznis lan la ou ka vin Bagay yo ka vin pi bon pou ou. Wi kòmè. Lè w touche sòl la ou ka achte pou w mete plis nan bagay. Wi kòmè, wi kòmè. Li t ap bon kòmè. Ou konn kòman pou jere. Wi, li t ap bon. Lè w antre nan sòl la ou ka fè yon bon komès wi. Wi kòmè, li t ap bon. M ap panse sou sa, m ap gade sa m ap fè. Ebyen ok kòmè, fò w bat pou pran men an kanmenm. Ebyen ok kòmè, m ap bat, m ap gade sa m ap fè kòmè. Ebyen ok kòmè. Kòmè ou p ap pran ti ji? Ki ji w gen la kòmè? Bay gazez m achte pou timoun yo, se yo yo renmen. Yo, lè m fè lòt ti ji pou yo, yo pa bwè. Mwen se mwen avèk konpè a ki bwè yo. Timoun sa yo pa konn sa yo vle non. M pa konn si w ap bwè yo. Non kòmè m pa bwè ji sa a non, m gen yon asid tanzantan depi w wè m bwè yo, asid la monte m pa ka bwè yo. Ah ok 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 sa pou pale a pou tande moun nan wi. Wi sa ki sa fò ou tande moun nan ou konprann lè moun nan di alo epi wap tande alo depi li gen pann ekoutè sa vle di ou pap tande anyen. Bon piten sa w ka fè pou mwen la ou ka ranje li pou mwen. Bon e tonton fòm di w sa byen gon nèg anba la se kòb pou pa genyen menm pou li pa jere w. Sa vle di e kot misye m prale la pou misye ka jere w. Non. Bon ou kwè misye ap ka ranje li pou mwen? Ah lap ranje bon e pa e bòs mwen misye ye wi lap ranje l pou ou wi. Bon konbyen kòb ou kwè li ka fè sa la pou mwen la? Bon 50 dola m pa wè sa pa twò gwo pàn 50 dola. 50 dola. Pa anba misye. Fò m chache wè misye kanmenm. Gen may gad si m wè misye pase. Oh, bonjou tonton Dimajè. Oh, kòman w ye gason? Mwen byen tonton. M pa wè ki timoun sa non. Ti nèg Miguel la wi. Ah, Miguel vòlè kabrit. Non, se pa papa m ki te vòlè kabrit la non. Ah, e, ki pwoblèm ou menm? Tonton Dimajèn rezon ki fè m rele w la tonton Dimajèn, se yo voye m retounen lekòl la. Ou konnen papa m mouri, m pa vle pèdi jou lekòl la. Kounye a m vle pou yon moun al mennen m. Lè pou y al mennen w lekòl sa a, ou pa fè dezòd? Non, m pa fè dezòd non. Paske mwen m pa ka vle pou m al mennen w timoun lekòl, timoun sa vin fè dezòd gran pase, paske wonte se pou mwen l ap ye, e mwen k prezante. M pa fè, yon ti patnè nan klas la k fè dezòd, ou konnen. Mesye! Kòman w fè la pou mèt ou? Monchè, pitit gason an m tande pwofesè a mete deyò la, si l pa fè anyen, m vin la m bezwen konnen sa k pase men misye. E misye e pitit ou? A wi misye e timoun pa m. E misye m vin mennen la pou afè anben lekòl sa sèl li ap met moun. Epi m pa te konèt misye non. Wi misye deja te sa. A nou genyen mesye. Bon pwofesè. Se ti nèg anm nan tande nou mete deyò lekòl la bon li dim li pa fè anyen. Avanse avanse avanse. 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 Mouche pase la mouche. Sak pase sak pase. Men pwofesè sa nèg yo fè menm. Ou wè 2 vakabon sa yo? Se yo menm ki pi dezòd lekòl la.